Women chapit premye. À la gloire de Dieu. N ap li yon sèl vèsè, vèsè 16. Pandan ke ti tan sa lè w fini, pataje sèvis la, ou menm ki lakay ou, fè sa. À la gloire de Dieu, share live la. À la gloire du Seigneur. Pou plis moun kapab beni. Ou ka fè sa, wi. An nou share sa ki bon. Gen defwa nou fè sikile sa k pa bon. An nou fè sikile sa k bon. Paske nan monn sa, sèl espwa lemonn se levanjil. Pa gen anyen ankò. Sèl espwa monn nan se levanjil. Ki sa l di? Car je n'ai point honte de l'évangile. Se ki sa l ye? Le salut de quiconque croit. Du juif premièrement, puis du grec. Ke Bondye beni pèp li maten an. Nan yon ti kout tan, n ap medite pawòl la. Pou nou fini, pou nou al lakay nou, à la gloire de Dieu. Se yon kesyon, levanjil se pwisans. E pwisans sa l soti ki bò? Kay Bondye. E ki wòl pwisans sa? Li delivre tout moun ki kwè. Tout moun ki kwè. Donk li pa gen yon klas espesyal li delivre. Depi w kwè, epi w ap jwenn gras nan levanjil. Pòl t ap reponn mesye yo pou l di, levanjil se pwisans. E maten an, m reprann pawòl Pòl yo pou m di levanjil se pwisans. Pwisans li. Pwisans pou delivre tout moun ki kwè. E nou te di ke levanjil li senp. Paske nou pa gen anyen nan men n pou fè moun wè, pou entimide moun. Men nou gen san Jezi. Nou gen non Jezi. E twazyèm bagay nou pale maten an ke nou gen anndan levanjil la, nou gen Sentespri de Dye. Se Bondye beni pèp maten an. Nan levanjil la, m di ke m gen non Jezi. Sa ou sou. Avèk non Jezi, m fè dega. M fè dega nan mond envizib la. Avèk non Jezi. Avèk san Jezi, m fè dega kay dyab la. Se sa, se kouvèti sa yo m gen ki fè jodi a, nou ka vivan toujou. Malgre menas dyab la. Malgre atak dyab la. San Jezi, non Jezi. E m te di ke nenpòt moun pa ka sèvi avèk yo. San avèk non an, pou sèvi avèk yo, pou yo mache pou ou, fò w resevwa la nouvèl nesans. Se pa sa? La ke fò lavi w an konfòmite avèk la pawòl de Dye. Donk, nenpòt moun k ap viv mal pa ka sèvi ak san Jezi a konsa, ni non Jezi a. Donk, maten an, m konprann ke youn nan kado legliz, pami tout don yo bay, Sentespri se pi gwo don yo bay a legliz la. E legliz, lè yon moun gen Sentespri lakay ou, ou se yon moun solid. Amen. Nenpòt moun pa genyen l. E se sa k fè ou wè legliz eta sa a sou latè. Se paske chaje moun legliz, men ki pa gen Sentespri anndan yo. E legliz, lè w pa gen Sentespri anndan w, ou pa ka fè sa ki byen. Apa nou gentan kite byen. Ou pa fè sa ki byen. Se pi gwo kado. E se yon kado ki disponib. Ou genyen l san lajan. Ou la, Pastè Rony? Ou genyen l san lajan. Ou genyen l san konesans. Yo pa gad koulè w. Yo ba ou l. Le croyant ta sipoze resevwa le Sentespri imedyatman l konvèti. Se kòmsi se yon package, depi w aksepte Kris yo di w men. Epi w genyen l. Men lè l lakay ou legliz, li gon travay espesyal l ap fè anndan kay sa. E m espere la m ap pale avèk anpil moun, pa tout moun. Anpil moun ki fè eksperyans Sentespri anndan kè yo. M pa pale ak tout moun la, e m pa pale ak tout moun nan YouTube, Facebook tout. Paske legliz tounen yon tèt chaje. Legliz primitiv la t ap mache byen wi. Imedyatman mesye yo rele Konstanten an vin rantre bay traka, l antre ak yon pakèt payen san rejenere. E il a fallu la réforme de Luther pou ta omwen ranje legliz la. Men malgre sa, stil chaje demon nan mitan l. Moun ki pa rejenere, men ki filtre kò yo nan travay la pou bay travay la traka. Lè Sentespri nan yon kay, ou santi l la. Se pa sa, hein? Lè yon moun gen Sentespri lakay ou, li pa bezwen fè dyòlè pou l di l genyen l. Men jan l ap aji fò w wè, moun sa li posede ak Sentespri. E jodi a legliz, si gon bagay legliz nou manke ki fè nou nan eta sa, legliz an jeneral sou latè, tout nasyon, tout legliz lokal, se labsans di Sentespri. Se Sentespri ki pa la ki fè gen tout timilt sa yo. Se Sentespri ki pa la ki fè gen tout mechanste sa yo anndan legliz. Se lè Sentespri la, se bagay ekstraòdinè. Ah, lè Jezi prale, mesye yo gon tristès, on ne peut plus lakay yo. Mesye yo tris, yo fatige. Kris di mesye yo, li avantaje pou m ale. Se fòk m ale pou m ka voye yon lòt konsolatè. Le Paraclet. Yon lòt konsolatè o menm tit ke mwen. E lè l di, m ap priye Papa a pou l voye pou ou yon lòt konsolatè, se paske mwen menm mwen te yon konsolatè tou. Paske Lespri ke l ap voye a, li o menm tit ke mwen, o menm ran ke mwen. Legliz souliye byen wi. Li pa di m ap voye yon lòt konsolasyon non. Dèlò m t ap bay detraktè, e mèsenè, enmi lakwa yo rezon pou yo ta di m ke Lespri de Dye c'est une force agissante. C'est la, non, Lespri de Dye c'est la troisième personne de la Trinité. Il n'est pas une force agissante. Lespri de Dye est Dieu au même titre que Jésus, au même titre que le Père. M prale m ap voye l pou ou. E m ap voye l pou ou. Li gen travay lè l rantre, li pral fè lakay ou. E se travay sa maten an, nan tout sa m pral di la, m ta sijere ke kèk moun k ap tande m enpe patou sou latè, ouvè kè w pou Lespri Bondye rantre nan kè w, pou l fè netwayaj ki nesesè anndan kè w. Paske gen defwa, nou legliz kè nou sal. Legliz, lòske Lespri Bondye lakay mwen, m jwi de yon pakèt byenfè, yon pakèt privilèj. Privilèj ke lemonn pa jwenn. Amen. Mwen jwenn li. E diferans ki pral gen ant mwen menm avè w ki konvèti tout bon. Ki pa fake, ki pa vin sèlman vin legliz, men ki vin ak entansyon pou yo sove. E se sa anpil, ou pa konprann wi. Anpil fwa gen bagay n ap fè legliz la, se paske nou retire entansyon sove a. Paske legliz, tout sa k ap fèt legliz la, se antrènman pou le sali. Men nou pa konprann sa. Dyab rantre nan kè nou, nou bay tout sòt de traka kay Bondye. Se legliz. Premye avantaj m jwenn kay Sentespri, li abite avè m. Legliz se yon bagay ekstraòdinè. Lòske Sentespri lakay ou, li pa pase de tanzantan. Ay, ay. L abite lan mwen. Èske gen moun la konprann? L abite nan mwen. E se diferans sa genyen ant les adeptes du vaudou, moun k ap sèvi baka, ak moun k ap sèvi Bondye. Moun k ap sèvi baka, k ap sèvi lwa, lè w bezwen lwa a, se rele pou rele l. Ay, moun nan kite m preche, tande. Se rele pou rele l. Pastè Rousseau. Se dlo pou vide atè, se kleren pou lage atè, se chante pou chante, men avèk diferans, menm ki gen bon, ki se moun Bondye, lè m bezwen l, m pa bezwen rele l chante, li gentan la deja. Ou pa wè lè yo vini, yo di w m pa t la si m te la. Sa pa ta rive chwal epi se frekansite pou ap rele kreyati Bondye chwal, jan chwal lèd, men gwosè bouch chwal, men gwosè zago chwal, men gwosè zòrèy chwal. Pou l men tounen chwal. Men ke chwal. Pou lwa ap rele moun chwal. Se sa yo rele derespektan wi. E sa yo rele moun pa respekte moun an. Ou pa ka ap rele kreyati Bondye chwal. Nou pa chwal, nou se kreyati Bondye. E sa k konvèti yo menm, yo se pitit Bondye. Kisa l di m lan Jan 14, 17? Gade avè m. Jan 14, 17. Bondye beni w maten. Jan 14, 17. Kisa l di men? L'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir. Ou bay mwen gen, bagay le monde pa ka resevwa, mwen jwenn li. Parce qu'il ne le voit point et ne le connaît point. Mais vous, kretyen yo, wi, vous le connaissez, car il demeure avec et il sera en vous. Oh, alléluia. Legliz, tande m poko sa, wi. Son privilèj, l'esprit de vérité que le monde ne peut recevoir. Ok, m gon bagay anndan m ke le monde pa ka resevwa. Paske yo pa wè l, yo pa konnen l. Men mwen m konnen l. Li demere avè m et il sera en vous. Se di se de bagay ou konprann la wi. Li ka demere avè w, men l pa nan ou. Èske n konprann? Tande byen wi. Ou ka viv nan kay ak yon moun, ou demere nan kay ak moun nan, poutan moun nan pa nan ou. Ban m yon amèn la, moun ki marye yo. Ou ka nan kay ak yon moun, lè m di l pa nan ou, pa gen vi. Nou pa gen menm panse. Nou separe, malgre nou anndan kay, nou separe. Men Lespri Bondye, li anndan kay la, epi l nan mwen. Ayayay. Kiyès la k dakò Sentespri anndan kay la, epi l nan mwen? Amèn. Epi l nan mwen. M ap pale ak moun la wi. Sentespri avè m tou lè jou. Lè m di l nan kay la, li nan mwen, sa vle di ke kèlkeswa sa m fè, li la. Li nan mwen lè m dòmi, l kouche. Lè m leve, l leve. Se gen moun la, hein? Lè m pran lari a, l pran lari a tou. Se gen defwa, si l pa t nan mwen, m pran lari a, m te ka pa rantre lakay la ankò. Avèk atak, avèk dyab, avèk konplo. Se paske li nan mwen. Lè Sentespri nan ou, li bay pwoteksyon. Di avè m pwoteksyon. Amen. Frè maten m ta di viv le Sentespri. Amen. Sentespri fè sa lwa pa ka fè. Gen moun la, hein? Bagay baka démon pa ka fè. Avèk legliz lan, piske li nan kay la, nan mwen, se kòmsi el se Dye, m pote Dye anndan m. E kòmsi legliz, lè m ap mache, m mache ak Dye. Amen wi. Fò sa m ap di yo reflete Dye. Fò sa m ap kòmante yo reflete Dye. Poukisa e? Paske m pote Dye anndan m. E pa sa? Fò sa m ap met sou mwen yo reflete Dye. E pa sa? Paske m pote Dye anndan m. Se pa sa? Fò kote m prale yo reflete Dye. Paske m pote Dye anndan m. Fò lè m nan mitan mechan, oh, alelouya. Lè m nan mitan mechan, lè y ap pale, ou wè y ap pale, yo pote dyab anndan yo. Mwen fò m ouvè bouch pa m tou pou m pale, pou yo wè ke mwen pote Dye anndan m. Dye anndan m. Amèn, alelouya. Bondye anndan m. E sa k fè, lè m soti, gen atak k ap fèt, m p ap pran ladan l. Alelouya, en. Paske Bondye pa konn pran nan pyèj. Èske gen moun avèk mwen la, en? Ou pa ka pyeje Bondye. Glwa a Dye. Bondye anndan m. E m santi gen moun la k konprann sa m ap di la. Sa m ap di la, Boursicot, nenpòt moun p ap konprann li. Se yon mistè. Lè m ap pale, alelouya, de Sentespri a, se yon mistè. Sentespri anndan m. Men kisa k fè l anndan m? Se pa lè m ap pale an lang li anndan m. Pale an lang pa vle di l anndan w. Jodi a gen yon bann lang pèpè, gen yon bann lang lekòl montre. Se pa sa k di l anndan m. Lè l anndan m, li ban m sajès, li fè m renmen moun, li fè m gen pasyans, li fè m pa pale moun mal, li fè m pa detwi moun, li fè m pa rayi moun, li fè m respekte moun, li fè mwen enb, li retire ògèy lakay mwen. L anndan m. Oh, alelouya. Alelouya. E dyab konnen l anndan w. Oh, alelouya. M ap pale avè w la, wi. Dyab konnen l anndan w. Si w pa konnen l anndan w, sa fè gade w. Dyab konnen l anndan w. E de legliz la, ou wè dyab plen baka nan lari a k ap mache, plen demon k ap mache. Depi se moun Bondye anndan yo, yo gen yon limyè nan fwon yo. Dyab konnen anndan. Maten an, tcheke limyè a. Èske l nan fwon w? Dyab konnen anndan. Lè Bondye anndan w, gen demach, menm si dyab fè l, li p ap reyisi. Amèn. Lè Bondye anndan w, gen bagay menm lè dyab di l de ou, li p ap fè efè. Oh, oh. Alelouya. Se yon gras, wi. Pou nou n ap mache, Bondye anndan nou. E se pa panse ke l anndan paske ou legliz lontan. Non, non. Non. Se l anndan. Gen defwa ou gen 20 an, 30 an, ou pi mechan. Kote w ap pale moun mal, zèb pa pouse. L anndan w. Li demere avè m. Li bèl bagay, wi. Lè m pral kouche, Bondye kouche avè m. Oh, alelouya. Oh, mais quand je songe au sublime mystère qu'un Dieu si grand a pu penser à moi. Bondye pa chwazi mache anndan Obama, se anndan Mallory l mache. Bondye pa chwazi mache anndan Aristide Jean Bertrand, se anndan Mallory l mache, se anndan legliz li mache, se anndan pèp li al mache, malgre petitès ou, malgre pwoblèm finans ou, malgre pwoblèm konesans ou, Lespri Bondye mache anndan w, li demere avè w. Amèn. Lòt privilèj mwen gen ankò, nan Jan 14, vèsè 16, Kris pral di, Et moi, je prierai le Père, et il vous donnera un autre consolateur. Si yo rele l konsolatè, sa vle di ke li konnen m pral gen traka. Li konnen gen de jou m ta leve, m ta santi m pa ta anvi viv. Legliz gen chòk lavi a ba w. Ou bezwen yon moun konsole w. Èske gen moun la k konprann sa la? Èske gen moun la ki fè eksperyans sa m di la? Gon chòk lavi a ba w. Gon nouvèl lavi a ba w. Gon desepsyon w pran. Èske gen moun k ap koute la? Ou bezwen yon moun konsole w. Ou ta pral di Jezi se nan prezans ou. Nan kisa? Nan mwen pran plezi. Kisa l fè? Ou konsole nan gran tristès. Amèn, amèn, amèn. Ou se jwa. Se gen moun la, pa fè m fè kòlè maten an. Ou se jwa m lajounen e chan mwen Li pa konsole m nan tristès, non. Nan gran tristès, gen de eprèv ki frape w. Se dlo k ap ponpe nan je a sèlman. Men Lespri Bondye pase sou w. Li pase men nan tèt la. Legliz, gon atak dyab fè sou ou. Gon fwaye ki vle manje w. Si w pa t gen Sentespri maten sa a, pou èske gen moun la, en? Pou konsole w maten an. Kiyès la Bondye konsole la? Kote moun nan pastè Rousseau ki konsole la? Kote moun Bondye abitye konsole la? Lè ça ne va pas, lè tout ne marche pas, lè lavi ap kale w, lè doktè pa nan avantaj ou, Dye konsole w pa mwayen Sentespri a. Oh! Èske m ap pale ak yon moun maten la? Legliz, gen de chòk ou pran. Se sou Sentespri w ateri. Amen. Ou pa konn wè kèk timoun ki gen yon pwoblèm, k ap kriye. Epi manman l, li wè manman l, epi l kouri al nan bra manman. Epi l sere manman. Se kòmsi m santi gen defwa gen pwoblèm ki frape nou. Nou pa gen pèsonn pou n ta eksplike l. Epi nou kouri al nan bra Sentespri. Epi n lage kò n ba li. Amèn, amèn. Epi l konsole yo. Kiyès la li konsole deja la? Li konsole m. Nan lanmò a l konsole m. Nan maladi a l konsole m. Nan akizasyon an l konsole m. Nan zen an l konsole m. Nan atak la l konsole m. Lè timoun ap ba w traka, li konsole m. Si w pa te la, sa m ta fè? Lè m santi mwen tris, gen moun la, e dekouraje, lè tout bagay, amèn, parèt nwa, kote moun sa maten la, li toujou la, ay, pou l konsole. Lè tout bagay parèt nwa, gen de jou lavi a parèt nwa, gen de jou lavi a pa souri, men Lespri Bondye ankouraje w. Oh, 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 alelouya, alelouya, alelouya. Ah, mwen renmen Sentespri. Se mwen konn sa l fè pou mwen. Gen moun la, gen moun la. Legliz, gen moun wè kanpe se Sentespri a. Èske gen moun sa maten la? M ap pale ak moun sa la. Gen moun dyab fè tout sa l konnen pou l fin avè w. Oh, pa gen moun sa la, pa gen moun sa la. Gen moun la, pa gen yon kote dyab pa atake w. Men Bondye kenbe w. Èske moun sa la maten an? M ap pale ak yon moun maten an. Gen moun k ap tande m la. Pa gen kote dyab pa atake. L atake nan fanmi, l atake nan zanmi, l atake nan fwaye, l atake nan pitit, l atake nan lajan, l atake nan ras, l atake tout kote, nan travay, l atake w nan dòmi, l atake w je klè, l atake sante w. Men Bondye kenbe men w anlè. Wa! Li konsole. Li konsole m. Alelouya. Ah, li konsole m. Gade w di moun, di li konsole m. Li konsole m. Di sa. Deklare sa, moun. Di li konsole m. Paske jan w ye la, yo panse w pa gen anyen. Ou chaje traka. M ap pale avè w. Yo wè w abiye, yo panse ou chaje traka. Se Sentespri k konsole w. Anmwe! Jan yo wè w la, yo panse sa va, ça ne va pas. Men se Bondye k ba w lajwa, se Bondye k ba w lapè, se Bondye k ba w lavi. Li konsole. Ay. Ah. Konsole m. Ou sol konsole m, wi. Madan Bishop, li konsole m. Gen de chòk mwen pran, si m pa t gen Sentespri, m mouri. Gen de atak baka fè lakay mwen, si m pa t gen Sentespri, m mouri. Gen de lè m ta santi m pa ta viv. Gen de lè m ta depoze mikwo a atè. Men lè m al kot papa m, amèn, li konsole m. Lè m dòmi, l pale avè m. Lè m leve, l pale avè m. Li pale avè m nan yon chante. Gen de jou m konn tris nèt. Mwen leve ak yon chante. Amèn. Chan konsole m. Chan ede m. Chan ban m fòs. Konsole m. Konsole m. Legliz, te legliz. E sa k fè, pa kwè sou lòm. Gen moun ou gon pwoblèm k ap konsole w, se manti. Li kontan wi. Gen moun ki kontan lè w gon traka, lè l kouri, l ap kouri an premye, l ap bat do, pa okipe l, manti l ap bay. Lè l soti, li pral fè tout sòt de kòmantè. M vle w konn sa yo di a. Gen moun se lèzami de Jòb yo ye. Ou konn sa yo rele ami de Jòb yo? Jòb nan doulè yo vin ka Jòb, se blèm yo vin blèm Jòb. Se sa w fè w ap peye. Si se sa n fè n t ap peye, tout moun t ap mouri. Gen defwa moun ki ta dwe konsole w wi, moun ou pote sou do wi, se yo k ap fouye twou pou tonbe. Men toute âme forgée, frè Rock, contre moi sera sans effet. Gen moun ou panse ki te ka konsole w, se yo k sous de haine nan, se yo k sous de divizyon an, se yo k sous de pale anpil la. Moun sa yo pa konte sou yo, men konte sou Sente. An nou aklame le Sentespri nan lavi de legliz, nan lavi di kwayan. Mon Sentespri se bagay serye. Sèl zanmi mwen, sèl refij mwen, ah, sèl moun ki sonje anmwe. Si m pa t konte sou li, m t ap peri. Sèl zanmi mwen, lè yo leve kont ou nan lari a, m ap pale avè w la. Sèl zanmi mwen, lè moun ki bò kote w trayi w. Sèl zanmi mwen, lè fanmi w leve kont lavi w. Sèl zanmi mwen. Sèl zanmi mwen. Sèl refij mwen. Ay! Sèl moun ki sonje lè yo leve men w rele Jezi. Jezi. Ah! Jezi. Sèl zanmi mwen. Sèl zanmi mwen. Anmwe! Sèl. M pa konte sou pèsòn. Menm ke Jezi maten an. Anlè lè yo leve de men w rele Jezi ah Jezi. Alelouya! Glwa a Jezi. Alelouya! Oh, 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 oh. Wè chita. Tande, te m fini la. L abite avè m. Li ret lakay mwen. Si w wè m ap kriye menm anlè, li ret lakay mwen. Se paske l anndan m. Ah, si w wè m ap sèvi Bondye san plenyen, l anndan m, l anndan m. Li la. Si w wè pou van k vante m pa kase, l anndan m. L anndan m. Chòk mwen pran. Bon, m ta pale ak moun la, wi. M ta pale ak moun. Kòman w fè? Men m poze w kesyon ak yon moun la. Kòman w fè? Pou sa w ap travèse, pou sa w genyen, pou sa m konnen ènmi an fè nan kò w. Kòman w fè vin legliz la? Kòman w fè gen men w anlè? Kòman w fè adore? Kòman w fè chante? Pitit, oh, oh. Yo di w sanwont. E pa sanwont non m sanwont. Lespri Bondye anndan m. Amèn, amèn. E pa manfouben m manfouben non. M gon bagay anndan m. Anndan m. Li demere anndan m. Alelouya. Amèn. Li demere anndan m. Epi l se konsolatè m. Se sèl li m bezwen konsole m. Gen kèk moun k ap konsole w, yo fake. Yo fake. Yo pa avè w vre, yo fake. Yo fake. Twazyèm privilèj mwen genyen, m fini, lè m rive m fini. Sentespri konfime ke nou se pitit Bondye. Bon, se sa k fè m pi kontan. Sentespri bay konfimasyon ak latè ke nou se pitit Bondye. Poutan, lemonn se kreyati Bondye. Gen diferans ant kreyati e pitit. Jan w wè m la, m se pitit Bondye. Ann gade m nan Women 8, vèsè 16. M fini, m ale, m fini. M fini. Women 8, vèsè 16. Alò, se sa, se misye m gen apre san Jezi, non Jezi, yo ban m Sentespri. Lespri Bondye a bay lespri pa nou an lasirans se pitit Bondye nou ye. Lespri Bondye bay ki sa, hein? Lespri pa m. Asirans. Lespri rann temwayaj a notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Amen. M se pitit Bondye. Ou ka ede m konfese sa pou ènmi an tande? Ou ka gade yon moun di l sa, di m se pitit Bondye. Ou chita kote yon move moun, moun nan pa okipe w. Gade yon moun ki okipe w. Si l ap dòmi, si ba l, sekwe l. E pitit Bondye w ye. Se yon bòn nouvèl wi, pou w ap di m se pitit Bondye. Paske lè m ap priye, kisa m di? M di, Notre Père. Ok, piske m di Notre Père, ok, Papa nou ki nan syèl la. Ok, m se pitit Bondye. Menm lè ou gon manman k fè w, ou gon papa k fè w, gen bagay manman ak papa sa pa ta ka ba w. Se Bondye k ban m sa manman m pa t ka ban m. Se Bondye k ba w sa papa w pa t ka ba w. M se pitit Bondye. Lespri Bondye bay temwayaj ak lespri pa m. Te legliz maten an. Tande, m fini la wi. Maten an m vle w kanpe sou temwayaj sa ke Lespri Bondye bay ak lespri pa m. Li di, Malory, ou se pitit Bondye. Li di, sè entèl, frè entèl, ou se pitit Bondye. Piske, alelouya, mwen gen asirans konfimasyon sa. E se pa sou latè l soti. Se anlè k konfime l. Amen. Ki di m se pitit Bondye. Kalifikasyon moun ba w pa dwe fè w fè bak. Èske gen moun avèk mwen la? Sa moun di w ye, se pa sa k enpòtan. Èske m ka preche la pou m al lakay mwen? Paske ou wè nan lari a, si w pa met tèt ou an plas, ènmi lakwa ka fè w chache yon twou, ou fouye tèt ou, pou yo fè w look bad. Paske Ayisyen espesyalman pa konn apresye Ayisyen k ap fè efò. Èske w avèk mwen la, en? Lè w ap fè efò, Ayisyen ba w tout non ou so. Yo ba w tout non, yo ba w tout non. Men lè w pa t kanpe sou anyen, yo pa t wè. Donk, m ap di w maten an, ou menm k ap tande m tout kote, depi Lespri Bondye bay konfimasyon ke m se pitit Bondye, zafè gade sa vakabon ap di nan lari a, sa y ap di de mwen an, pa enterese m. Ou tande Rousseau? Tande. Men sa m vle w konprann. Moun k ap ba w tout move non yo, se paske yo rayi w. Èske w konprann mwen la, en? Swa yo jalou de sò w. Alelouya, glwa. Ou gen yon bagay yo, ou genyen, yo pa genyen. Ou ka nan yon pozisyon yo ta renmen li la, la, yo pa kapab ladan nan. Swa pou fanmi w, swa pou pitit ou, swa pou kouraj ou. Donk, lè yon moun pa vle wè w, pa atann li pral di bon bagay de ou. Èske w avèk mwen la, en? E sa m vle w konprann, Jonas, lè yon moun pa vle wè w, kisa l fè? Li se yon travay li ouvè. Tande m byen, se yon rema. Ou wè moun ki pa vle wè w la, li gen yon travay faktori l ouvè. Kisa l ap fè? L ap rekrite moun pou pa vle wè w tou. Èske n avèk mwen la, en? Se sa k fè gen defwa ou konn annafè ak yon sèl moun, epi gen yon rekritman k fèt dèyè do w, san w pa janm konnen, tout latè rayi w. Men sa ki enpòtan, se pa sa w di de mwen an ki enpòtan, se sa Bondye di a. Tande m, Boursicot. Si w ap koute bouch Ayisyen, ou p ap avanse. Ban m yon amèn serye la, en. Bon, sa ou pa kanpe sou anyen. Ban m yon amèn serye la. Ou pa twò bon tou, an. Ban m yon amèn serye la. Lè yo lage fè bò isi, gon bagay la pou ou. Si w ap koute bouch moun, legliz, se sa m vle w konprann. Men, bon bagay m vle w konprann. Depi w wè se moun k ap rele w, k ap di w bagay mal sou moun nan, se yon moun li rayi. Paske lanmou pa pale mal. Èske m jwenn yon amèn la, en? Moun ki renmen w pa pale w mal. Èske ou so la? Oh, oh. Kòman w fè di w renmen m pou w ap pale m mal? Fake love. E se sa m vle w konn jodi a legliz la. Pa kwè nan fake love. I love you sister, I love you brother. Epi l ap dòmi a 2 zè di maten nan telefòn, se sou non l ap pale w mal. Fake love! L'amour ne fait point de mal. L'amour ne se vante pas. L'amour ne s'enfle d'orgueil. Depi w pale m mal, ou pa renmen m. Depi se moun ki chita lakay yo, k ap fè zen sou do lòt moun, ou rayi l. E se sa k fè legliz, legliz, e sa k fè m vle ba w konsèy sa a. Pa trust pèsòn k ap rele w, k ap vin pale w mal ak entèl. Paske so, ou wè moun sa yo, se yon moun ki gen yon travay k ap rekrite moun. Y ap rekrite moun pou rayi moun nan. Se, gen moun ki rayi moun pa korespondans. Èske gen moun avèk mwen la a? Gen moun ki rayi w pa korespondans. Se pa anyen w gen avè l non, men se rezo a ki pote plent pou ou, piske rezo a pa vle wè w, li pa vle wè w. Epi legliz, legliz, lè yo pa vle wè w, y ap kreye tout sa w fè. Men jan l ye, men jan l mache, men jan l pale, men sa l te fè. I don't care. a. Se pa sa w di de mwen an ki verite. Se Lespri de Dieu rend témoignage à notre esprit que nous sommes enfants de Dieu. Ann nou aklame Seyè a. M fin avè w la Facebook. Amèn. M fin avè w YouTube. Amèn, amèn. M fin avè w. M ap ba w lòt konsèy. Fèmen zòrèy negatif ou. Pa tande vye bagay negatif moun ap di sou moun. Bagay konsa pa gade w. Rantre nan sa k gade w. Sispann detwi moun. Sispann pale moun mal. Gen de fwa moun w ap pale mal la, se sou jenou l li ye l ap lapriyè. Malè ka rantre lakay la. Malè ka frape w. Tande. Gen anpil fwa nou tris. Paske n tande yo di men sa nou ye, men sa nou fè. Pa tris. Moun ki di l la pa renmen w. Se sa k fè l ap pale w mal konsa. Se sa k fè l bezwen fè w dekouraje. Se paske gen yon bagay Bondye pral fè. Legliz, ou konn sa m konprann nan? Lè Bondye pral pase avè w nan yon dimansyon, nan pran lè chen jape konsa. Amèn! Gen yon dimansyon Bondye pral avè w, epi chen ap jape pou distrè w, pou ralanti. Menm lè chen ap jape, mache, kouri, pa okipe chen k ap jape a. Fè sa w gen pou w fè a. Lespri de Dye rend temwayaj pitit fi mwen. E moun Bondye m ye. Pa janm gon moun ki renmen moun ki pale byen de li. Tout rekritè sa yo, se moun ki anvye sò w, moun ki jalou sò w. Gon bagay ou genyen ou depase yo. Yo ta vle l, yo ta vle ladan l. Pa okipe yo. Ou se pitit Bondye. Kiyès ki dakò sa la, hein? Ou se pitit Bondye. Ou wè lè w, tande, ou vle ke m pale pi lwen. Ou wè lè w di w renmen yon moun, lè l komèt yon mistake, ou rele l. Ou di, vin m pale w pitit fi mwen, vin m pale w frè m, vin m pale w sè m. Gon bagay ou fè, li pa fin avèk sa, m pa ka di m pa apresye l. Gon bagay ou fè ki m pa fin konprann, entèpretasyon an pa bon. Kòmanse esplike m. Esplike m. Gen de fwa nou tande yon sèl son klòch. Di zanmi an, esplike m sa k pase a. Men frè entèl leve kont ou, l ap fè moun pou ou. Sa w gen ak frè entèl? Lè sa y a di w frè entèl sa w pa vle wè m nan. Men istwa m ak frè entèl sa. Lè sa wa wè se yon moun ki gen yon anbisyon, se yon moun ki gen hèn. Ou wè moun ki gen hèn kont yon moun nan, fò l vanje l kanmenm. Lespri Bondye bay temwayaj ak lespri pa m. M se pitit Bondye. Bon, legliz, legliz. Depi w konn jan w ap sèvi Bondye, sa w ye nan Bondye, fèmen tout zòrèy negatif. E legliz se sa k fè tout tan m di sa, m pa bezwen konn kiyès ki pa vle wè m isi a ou deyò. M pa bezwen konn kiyès ki rayi m isi a ou deyò. Sèl sa m konnen, m se pitit Bondye. Tout moun pa ka renmen w. Ou dakò sa la, en? Tout moun pa ka bat bravo pou ou. Ou dakò sa la, en? Tout moun pa ka apresye w. Ou dakò sa la, en? Paske tande byen, gade, gade, gon bagay, depi Ayisyen pa ka domine w, ou se enmi. Depi Ayisyen pa ka vale w tankou tonmtonm, ou gen defo. Depi Ayisyen pa ka manipile w, ou gen defo. Piga w kite moun manipile w. Se Sentespri k pou manipile w. Se Sentespri k pou dirije w. Ke Bondye fè w gras maten an. Viv le Saint-Esprit de Dieu dans la vie du croyant. Li abite avè m, li demere avè m, li se moun pa m, li se moun k ap konsole m, epi li di m, m se pitit Bondye. Zafè sa w di. Zafè sa yo panse. Se gen bagay w ap tande yo di de ou menm, li retire fokis ou sou sa w vle fè. E sa fè mwen menm kounye a m pa gen zòrèy m tande sa moun ap di. Paske gen moun pou yo ta satisfè, fò yo ta vin nan antèman m. E se yon bagay mwen deklare, ènmi m p ap vin nan antèman m. Pa gen ènmi m k ap vin gade m nan sèkèy. Si w ka konprann, konprann. Gade kòman yon pèp entèlijan, mesye. Annou aklame Seyè a la. Ènmi pitit mwen, ènmi fanmi w, pa ka vin antèman w. Donk, maten an, m vle w fè kè w kontan difèt ke w gen Sentespri Bondye anndan w. E moun ki pa genyen l, chache genyen l. Mwayen pou genyen l lan, n a wè l next Sunday. Stay tuned. Annou aklame Bondye. Ke Bondye beni w. Ke Bondye fè w gras. M se pitit Bondye. M se pitit Bondye. Kiyès la ki dakò sa la? M se pitit Bondye. Deklare, m se pitit Bondye. Donk, dyab la mèt pale sa l konnen, m se pitit Bondye. M gentan gen batistè deja. Sa l pa t vle a, li fèt deja. Satan an reta. Mwen gentan jwenn adopsyon m lontan. E amèn! Legliz la se pitit Bondye. Non sèlman legliz la se pitit Bondye, legliz la se fiyanse Jezikri. E legliz la pral marye ak Jezikri au son de la trompette de Dieu, à la voix d'un archange, à un sia. Se pitit Bondye. Salvation fè kè w kontan. Fè kè w kontan. N ap fini. Nou pral frape pou Ayiti. Si gen bagay k ap pase, fò nou kanpe. Vandredi 24, gen yon dekrè sal ki pral rantre an vigè nan peyi a. E menm jan pastè Gregory Toussaint t ap di l, n ap mande ak doktè Ariel Henry, premye minis chèf peyi a. Se sèl li ki gen pouvwa pou fè sa. Kanpe sou dat sa a, epi revize kèk atik. Antanke kretyen, m gen mo pa m. M pa bezwen w dakò ak sa m ap di yo. M se kretyen, m se ayisyen. M konsène nan zafè peyi m. Donk, n ap mande tout moun pou siyen petisyon sa a. Li sou paj YouTube Salvation nan lyen nimewo 7. Li nan paj Facebook Salvation nan, depi w ale w ap klike sou l, w ap siyen l. E li nan paj Priyè Midi Pastè Carlos, ou va siyen l. Li nan paj Shekinah FM, ou va siyen l. Tout Ayisyen pou siyen l. Nou, m bezwen anviwon 1 milyon moun siyen l avan vandredi. Nou ka fè sa. Ou pa ka fè sa? M pa bezwen 100 000, 200 000. Yè m wè n te prèske a 200 000. Anvan vandredi 24, m bezwen 1 milyon moun. M bezwen tout moun al sou paj la. Epi lè w fin siyen li, l ap di w share li. Epi share li nan Facebook, bay tout kontak WhatsApp ou. N ap mande Doktè Ariel pou l voye je, pou l retire atik 304 avèk atik 371 nan nouvo kòd penal sa a, ki bay timoun 15 an dwa pou yo fè sèks libe libè. Doktè Ariel, ou te gen timoun piti, m kwè w se granpa. Pou ta aprann ou gen yon timoun 15 an ki nan fè sèks ak libète. Donk, mande Doktè Ariel pou l retire san tan pèdi atik 468 nouvo kòd sa a ki bay timoun 15 an dwa pou yo bwè tafya legalman. Alòske bò isit sa 18 an pou al nan yon liquor store pou achte tafya, e fò w bay ID w. 20, bon, 21 an. 21 an. E vye lwa sa a, se yo k voye l ba nou. Se pa de peyi an Afrik, Kanada koupe èd yo, paske yo pa dakò maryaj gason ak gason. Donk, vye bagay sal sa yo, se pou gouvènman kanadyen an kenbe l lakay li. Se mizè, e nan mizè yo lage nan, men nou gen moralite. N ap mande mesye Ariel, doktè Ariel, de wè depi w monte a m pa janm nonmen non, m pa anniye w, men dèlò, si vandredi pase, bagay sa antre an aplikasyon, li p ap bon pou ou. Atik 471 nouvo kòd penal sa a, n ap mande doktè Ariel ki ba timoun yo dwa legalman a 15 an, yo ka nan pwostitisyon. Doktè Ariel, ou pa t jwenn li, se Jovenel ki te kite l. Men l te gen yon dat 24 jen pou l rantre an vigè. N ap mande se pou bagay sa a ou repanse avè l, Doktè Ariel. N ap mande w atik 305 kòd penal la, Doktè Ariel, enhen, ki bay legalizasyon kouzen ka pran kouzin, matant pran neve, tonton pran nyès, n ap mande Doktè Ariel retire fatra sa Ayiti. Labib rele sa ensès. N ap mande Doktè Ariel, enhen. Doktè Ariel, atik 301 sa a, n ap mande se pou ranplase l, retire l, ki bay legalizasyon ak moun gen dwa kouche ak chen, kochon, kabrit, koulèv. Doktè Ariel, retire fatra sa a nan figi Ayisyen. On moun ka kouche ak bèt ou si w vle, men l pa ka lwa. Se moun ap toujou kouche ak bèt, kouche ak koulèv, men l pa ka lwa. Doktè Ariel, m ap mande w pou retire atik 362 ak 363 nan nouvo kòd penal sa a ke Jovenel te bay travay sou li a. Ki fè konnen ke gen sanksyon k ap pran kont tout pè, kont tout pastè, si yon moun ta vin mande w yon sèvis e relijye w pa ba yo l selon oryantasyon seksyèl yo, y ap pran 1 an a 5 an prizon e y ap peye 50 a 100 mil goud. E sa vle ke si 2 gason vin mande w pastè marye l, pastè a pa dakò, ou ka pran 5 an prizon. N ap di Doktè Ariel si se pou sa, ou mèt konstwi anpil prizon Ayiti, paske gen anpil pastè k pral nan prizon. Paske nou rete kwè, gran peyi gen fatra yo, y ap rete ak fatra yo. Yo menm, nou menm yo ba nou mizè. Yo ba nou mizè povrete nou, Bondye ap retire n ladan n. Nou gen twòp bagay lan men n pou se fatra sa a pou blan etranje ta ba nou. Se pa sa pou blan mande pou n genyen. Se lekòl pou yo fè pou nou. Se wout pou yo fè pou nou. Se inivèsite pou yo fè pou nou. Se lopital jeneral pou yo ranje. Se stad pou yo fè. Amèn. Se kouran pou yo bay. Se dlo potab pou yo bay. Se pa maryaj gason ak gason pou y ap legalize. Fatra sa, nou pa pran l, nou pa bwè l. E Doktè Ariel, ou gen jiska jedi pou reponn legliz. Legliz pale, legliz di non. Dè lò, e si bagay sa pase, Doktè Ariel, m garanti w, li p ap bon pou ou. Li p ap bon pou ou. La voix du peuple, c'est la voix de Dieu. Bon, se Doktè Ariel gen bagay ki pi enpòtan ou ta dwe regle ke koripsyon sa a, ou ta sipoze regle kesyon inivèsite, kesyon kidnapin sa a. Ou bann bandi, ou bann bandi pran peyi a. Kesyon kidnapin, kesyon grangou sa a, kesyon mizè sa a, kesyon chomaj sa a. M panse se li k priyorite Ayiti. Priyorite Ayiti pa maryaj gason ak gason. Nou kwè se yon fanm ak yon gason ki marye. E pa sa ye legliz la, hein? Fòk se yon gason ki fèt gason. Yon fanm ki fèt fanm. Gason ki fèt gason, se depi anndan vant manman w, sonogram nan di, it's a boy. E pa gason ki devni gason. E pa la théorie du genre. Se gason Bondye kreye gason. Dieu créa Adam, Dieu créa Ève. Non. Donk, m ap mande pou tout legliz Ayiti kanpe kont salte sa. Sa p ap pase. An nou di ansanm, sa p ap pase. E nou bezwen rekeyi 1 milyon de siyati avan vandredi. Al sou paj Shekinah FM, Pastè Gregory Toussaint, ranpli fòm nan. Al sou paj Salvation nan YouTube, lyen nimewo 7, fil petisyon an. Epi voye l nan WhatsApp bay tout zanmi w. Al sou paj Priyè Midi Pastè Carlos, fil petisyon an, epi voye l bay tout zanmi w nan WhatsApp la. Se pou nou di non, non, non. Gen twòp mizè, gen twòp povrete Ayiti. Nou tèlman nan yon eta sal kounye a, m ap swiv dènyèman, yon bann jèn fi ki di w y ap manje manje chat pou dèyè yo soti. Anmwey! Alò, se pou.